E mwen espere ke nou byen. M pa gen anpil tan non pou nou kapab fè yon ti pale nòmalman. Sèlman sa mwen anvi di nou jodi an, se ke nou konnen sou nan jounal nan Chili ke yo dèyè akize anpil kominote imigran yo sou zafè sida ki gen anpil nan Chili. Vrèman ke nou konnen ke sida ap fè ravaj nan peyi a, nan Chili, men yo bezwen akize ke se kominote imigran yo ki vin avèk sida nan peyi Chili. Donk sa ke nou menm nou vle fè w konnen, nòmalman, sa ke nou menm nou vle fè w konnen se ke vrèman sida a pa sòti pa imigran yo. Men pito sida a, popilasyon ki gen plis sida a dirèkteman li sòti nan kominote chilyèn nan. Men konsèy pa nou pou aprè midi a, aprè tout sa doktè Saintilus di, ki se minis sante a, se ke yo sòti yon nouvo, yon nòt nan kolèj medsen Chili, yo sòti yon nòt pou di ke sida a pa sòti, pou demanti deklarasyon ke minis lan fè a, pou di ke sida a pa pwovni de, pa gon pwovnans de kominote imigran yo. Men sa k pase, menm minis lan ankò sòti yon nouvo, yon nouvèl nòt pou di konsa wi, e li redi sa ankò ke sida a sòti nan kominote imigran yo, e li endekse 2 kominote, li endekse kominote venezuelyèn nan, e li endekse kominote ayisyèn nan. Donk kisa nou menm nou vle pa la? Se ke kominote pa nou an, se yon kominote ki viktim anpil de sla. Kote yo toujou di konsa ke se nou menm ki pote sida, se nou menm ki fè sesi, se nou menm ki fè sela depi le mond è mond. Donk, konsèy pa nou aprè midi an, se ke nou menm ti mesye yo ki ap plede viv avèk Chili, chilyen, lòt ki ansanm avèk chilyèn, pran anpil prekosyon. Pa al gade sou ke yo di se kominote nou an ki pote sida. Pa al gade ke yo di se kominote imigran ki pote sida pou nou kapab twomatize, men plito se pou nou plis veyatif, veye tèt nou, veye anpil de fason aske pou nou pa al nan kontak avèk de chilyen paske peyi sa al pyeje avèk sida e yo pa vle rekonèt ke se yo menm ki pote sida a, yo pa vle rekonèt ke se yo menm ki genyen li. Donk etan done ke statistik nasyonal, statistik entènasyonal di ke se popilasyon chilyèn nan ki gen plis sida. Donk sa ke nou menm nou sigjere ke chak frè, chak sè k ap swiv live sa a, fè atansyon. Si w ap sèvi, sèvi san kap, avèk kapòt, padon, sèvi avèk kapòt, paske san kapòt la l p ap bon pou ou, paske Chili se yon peyi aktyèlman la ki gen anpil sida. E sida a gaye, se pa yon sekrè ke li ye. Leta chilyen vle fè l yon sekrè, yo vle mete l sou do kominote ayisyèn nan avèk kominote venezuelyèn nan, paske se nou se 2 kominote pou yo menm ki trè nouvèl nan peyi a. Men nou menm, yon sèl mwayen pou nou ka kouri dèyè sa, se prekosyon pou nou pran, epi pa pran nan pwovokasyon. Pwovokasyon ke y ap fè a, se jisteman pou yo kapab montre ke imigran an pa bon. Pou yo kapab montre kominote nou an pa bon. Youn nan rezon ki fè ke minis lan kapab di ke se kominote pa nou an avèk kominote venezuelyèn nan, se paske nou, se nou menm ki 2 kominote ki nouvèl nan peyi a. Men, m gen enpresyon ke yo t ap sèlman pale de kominote venezuelyèn nan, yo pa t ap menm pale de kominote ayisyèn nan. De kominote ayisyèn nan, padon, yo pa t ap menm pale de kominote venezuelyèn nan. Men si nou wè ke yo pale de kominote ayisyèn nan an menm tan kominote venezuelyèn nan, pou yo montre w gen yon balans, men vrèman se pa, m pa kwè se yon balans vre ki egziste, men se pito se yon denigrasyon yo bezwen denigre la kominote ayisyèn pou fè moun yo mwens kwè nan migrasyon ayisyèn nan. Donk nou menm, kòm frè, kòm sè, nou envite nou, pataje ti videyo sa, fè plis moun wè l, e chak moun kenbe yès nou. Nou genyen Info Salud avèk Johanne e Guercin k ap travay anpil nan sans sa. Li fè anpil videyo ki pou ede nou, ki pou pèmèt ke nou pa rantre, pou nou pa rantre nan kontak seksyèl san prezèvatif. Donk, m ap redi nou sa ankò, mes frères, mes sœurs ki Chili, Chili plen sida. E si Chili plen sida, yo bezwen lage l sou do imigran yo, an pati imigran ayisyen avèk venezuelyen, nou menm nou sipoze fè plis prekosyon. M konn anpil nan nou gen renmen avèk blan. Anpil nan nou renmen blan nan sans pou ke nou ka fè vi nou. That's it, se lanmou. Men nan lanmou an, kontwole nou. Paske, si ke pousantaj ki genyen sida sa a, li vin ogmante, e nou menm n ap fwote ansanm avèk yo, yon jou, ou kapab wè 2, 3, 4, 5 Ayisyen anplis vin ap enfekte. E ou vin chèche lavi nan yon peyi, ou pa t vin chèche maladi pou ou enfekte, donk li p ap bon pou ou. Donk se sa k fè ke nou envite chak moun k ap swiv nou, ke ti konsèy sa a, li pa gwo, li pa anpil, men nou mande ke pou nou pwoteje tèt nou paske Chili gen sida, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou. Yo pa vle rekonèt sa, dè etid fèt sou sa, yo wè echèl yo a, se nan 100 pou 100 moun k ap viv Chili, yo di nan 100 pou 100 moun ki gen sida yo nan moun k ap viv Chili yo, se sèl on minimòm omwen 10 pou 100 ki se kominote imigran yo. Omwen 10 pou 100 ki se kominote imigran yo. Men, pou doktè a ou ankò minis lan, li fè konnen ke Chili gen sida, e sida ke Chili genyen an se otomatikman kominote imigran yo ki pote l. Gen plizyè demanti ki fè sa, laprès pale de sa anpil, e mwen menm mwen rele sa yon ak politik paske yo bezwen vire pwojektè a pa rapò avèk prezidan Piñera ka prale kòman te ka di Kolonbi pou al pote èd a Venezuela. Gouvènman an bezwen chanje pwojektè a bò, li fè konnen ke l ap pale de sida e li endekse kominote nou an, ki se kominote ayisyèn nan ak kominote venezuelyèn nan, kòm kominote ki pote sida nan Chili, oubyen ki ogmante sida nan Chili. Dèzetid e dèzetid fèt e yo di ke kominote ki pote sida a, kominote imigran an pa kominote ki pòtè de sida yo, e tout tès ki fèt, tout depistaj ke yo deja fè yo, yo jwenn ogmantasyon sida a vini dirèkteman de kominote chilyèn nan. E gen mwens ke 10 pousan nan imigran yo ki enfekte deja avèk viris sa. Pa gen moun ki konnen si enfeksyon sa yo, si yo pran yo isit nan Chili oubyen si yo te pote yo vini vre. Donk, sa nou menm nou ka di pou kominote pa nou an, kòm mwen menm, mwen ofri tèt mwen kòm zye avèk zòrèy nou, mwen li, mwen wè sa, mwen vin avèti nou. Chak moun ki prale, sitou avèk yon chilyèn, mezanmi, 2 sans. Se swa ke nou fè l a kapòt, oubyen si nou ta vle fè l san kapòt, paske se pa sèlman sida, gen lòt maladi ke w ka pran nan fè sèks. Si w pa vle fè l san kapòt, nòmalman, ou kapab mande pou nou toulède a, pou nou kapab asire tèt nou, cheri, pou nou asire tèt nou, m pral fè tès la, w ap fè tès la tou. Epi lè sa n ap oke. Lè sa n ap konnen ke nou ka fè l omwen konsa, san prezève. Chilyèn nan pa pral prezève tèt li paske l konnen l ka ansent. Ann Ayiti, lè sa k fè nou plis mete kapòt pou nou pa ansent, sitou medam yo, ke nou mete kapòt pou nou pa enfekte. Men Chili, yo pa wè l konsa. Sa yo wè, yo wè se, kòm yo menm yo pran sa yo rele, kòm yo menm yo pran sa yo rele dè medikaman, yo pa wè l konsa. Yo wè pito pou yo sèlman fè sèks lan san ke yo pa menm genyen prezèvatif paske yo gen planin. Donk sa nou mande nou mezanmi, nou mande chak moun k ap swiv live sa a, li p ap long jodi a mwen di nou, pwoteje tèt nou. Yonn ede lòt pwoteje. E si nou pase nan Fondasyon FUPA n ap ede w pou n ka fè w konnen kijan pou w kapab jwenn prezèvatif gratis. Oubyen nou kapab fè w jwenn avèk Info Salud. Info Salud se Johanne Garcin ki sou Facebook la la tou. Chèche Info Salud, pale avèk Johanne Garcin an koulis, di a èske w pa ka fè m kado de twa prezèvatif? Avèk bon kè, l ap ede w jwenn de twa prezèvatif. An nou pwoteje tèt nou, paske nou te vin Chili, nou pa vin dèyè maladi, men nou te vin dèyè lavi miyò. E si nou bezwen retire etikèt sa a sou do nou, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, evite tout mwayen kontak seksyèl yo. Mèsi, nou se te Noël Dalinx avèk ou, zye w avèk zòrèy ou. E tout moun k ap gad videyo sa a, n ap tann ou chak samdi. Si w bezwen konn plis, si w bezwen konnen ti tonton sa k toujou kanpe dèyè do kamera a, pase nan Fondasyon Urgencia País, kote ke nou gen yon sant dakèy nou kapab di, ki akeyi imigran, sitou imigran ayisyen, kote ke nou travay, nou ba yo kou espanyòl, nou oryante yo, e yo poze kesyon ke yo vle. Donk, nou swete ke ou menm k ap gade nou jodi an, ke w kapab patisipe avèk nou samdi pwochen. Se yon bèl fòmasyon, kote ke w ap aprann espanyòl, w ap chante, w ap wè zanmi ayisyen, w ap fè zanmi fi, w ap fè zanmi gason, e nou pataje ansanm. Donk, an famiy, nou kreye yon nouvèl famiy ayisyèn, ki se nan Fondasyon Urgencia País. Direksyon an, adrès la se Chacabuco 365. Nou tou pre Metro Quinta Normal. N ap tann tout moun samdi si Dye ve. 10 è pou 1 è. Tchaw, tchaw!